Naïka Love. Yon travay anviwònmantal k ap pote chanjman pou tout moun, k ap ede nou ret nan pwòpte e k ap met lajan nan pòch nou. Yon travay anviwònmantal k ap pote chanjman pou tout moun, k ap ede nou ret nan pwòpte e k ap met lajan nan pòch nou. Koze fatra pa ra ditou pa bò isit, paske gen fatra kizin, elektwonik, medikal, endistriyèl ak lòt ankò. Men anpil nan yo se fatra resiklab, ki vle di fatra ki ka itilize pou fè lòt bagay. Kay Blada damou fatra plastik. Se sa k fè, nou envite w nan gwo travay sa ki se evite sal lari a pou konbat polisyon. Depi kounye a menm, sanble tout ti po, sachè dlo ak tout sa ki fèt an plastik, Kay Blada ap pase pran yo lakay ou epi n ap mete tchotcho nan pòch ou. Nou toujou la tou pwòch ou ak yon misyon ki baze sou rediksyon dechè ki ka kreye dezas anviwònmantal, reyitilize yo pou pote nouvo pwodui k ap itil ou avèk koze resiklaj la. Kay Blada toujou disponib. Rele nou nan. 46 57 62 72 ak 35 14 44 54. Pa ezite tou vizite nou sou sit entènèt nou an ki se www.kayblada.com oubyen pase nan lokal nou an ki nan Las Pati. Kay Blada ap sèvi w to blada. New Vibe Records.